M pa kwè. Paske wè m gen yon timoun 3 zan nan men m. Pitit papa wi. Nou te konn tande lè l ap fè live. Papa. Yo bay Jiyèt lajan se papa l. M te gen yon pitit 3 zan nan men m. Jimmy kite yon timoun 3 zan nan men m. Ke chak fwa li mande pou papa l, se li k te konn rele papa l nan telefòn. Nou pa ta ka imajine. Se li k te konn rele papa l nan telefòn. M ka ban nou, m ka esplike nou jan Jimmy t ap viv, men m pa ka di nou kòman Jimmy te ye. M ka ban nou souvni Jimmy, men m pa ka ban nou sa k pase la a. Se pou rezon sa k fè mwen menm, mwen kenbe, mwen gade yon souvni pozitif. M pa kenbe souvni ki negatif lan. Ok. M te di m pa t ap monte live wi. M te di m pa t ap monte live. Mwen di non, m p ap monte live. Di m mèsi. E pa sèl ou menm non. Se paske m wè tout kòmantè yo, m wè tout tout kòmantè yo, m di m pa ka kite nou nan ilizyon sa wi. Se bon? M pa ka kite nou, paske nou tout, gen moun ki kwè, gen moun ki pa kwè. Mwen gen moun jiska mentnan k ap joure m, k ap rele m, k ap joure m, k ap di poukisa w fè nou sa? Poukisa w se si? Mwen menm mwen manyen mwen pa kwè. Poukisa nou se sa? Nou te konn wè Jimmy mouri avèk yon kouwòn. Nou mete kouwòn li nan tèt li. Men moun ki met kouwòn nan nan tèt li. Moun ki t ap bay pwopagann ki di yo te wè yo gen foto. Yo pa gen foto, yo wè l. Men yo wè l a tout kouwòn li nan tèt li. Sa yo di nou an li vrè. Jan nou te konn wè l sou live la ak kouwòn li, konsa kouwòn li. E konsa n ap wè l tou an Ayiti ak kouwòn li nan tèt li. An gran jan, l ap pati, l ap pati kòm yon king. E konsa l te wè tèt li. Jan l te ye, jan l te panse li, jan l te konn vann tèt li, jan l te ye, jan l te kwè nan tèt li l te ye a. E konsa n ap fè nou wè l, e konsa n ap voye l ale tou. Bon. M panse ke nou fini. E mwen mete Zelle lan anba live lan. E pou moun ki vle mayo yo. Nou pa fòse moun. Wè kote m chita m ap pale avè nou la, m se premye moun ki te kòm pa dakò. M se premye moun ki pa t dakò. Men, Jimmy te vle fè tout bagay li an gran. Se sa k fè n ap wè tout sa Jimmy te konn ap fè, ki saji de lui, li mete li fè l an gran. Sèl sa m ka di nou, mwen m la, m te jis monte pou m te konfime nou wi. Kòm nou t ap pede di toutotan ke madanm li pa monte pou l vin konfime lanmò l, nou p ap kwè, ebyen jodi a m konfime l. Pou moun k ap joure yo, m jis vle nou konnen nou pa fè m, nou pa fè m mal plis ke jan m mal la. Okontrè, okontrè, m jis santi ke n ap pran, si nou te konnen, n ap pran malè yon moun, nou jis mete l sou konsyans pa nou. M vle nou konprann, m vle nou konnen. E si nou al gade pase Jimmy, nou gade live li yo, n ap toujou wè ke kèlkeswa moun ki te gen, ki te mouri, li te gen moun mouri, nan bagay mizik li te konn fè yo, li te jis konn, lè l tande yo mouri vrèman, li vin swete yo kondoleyans. Li vin fè sa l te gen pou l fè avèk yo. Men, Jimmy pa t janm te konn ri vrèman nan malè moun. Nou fè Jimmy, nou jwenn Jimmy. Wè moun ki gen lespri, konnen sa m ap di an. Nou te fè l, nou jwenn li. Nou Men se te repete l deja. Imoris li te ye, li pa t gen chwa, li t ap vann yon. E tout imoris nan tout peyi e konsa yo ye. Wè. Jimmy t ap vann yon teyat ke pèp la te renmen, yo te mande l, li ba yo l. Sa fè ke se 3 bagay sa yo m gen pou m di. Wi, li mouri vrèman. Antèman ap fèt nan legliz Sen Pyè Petyonvil 21 oktòb an aprèmidi, PM. Pi twazyèm bagay, si yon moun ta vle sipòte, nou mete yon Zelle pou mayo yo, moun ki ta vle gen yon souvni de Jimmy, menm lè se pa jis nan videyo, men omwen nou gen yon foto l. Sa se sa k fè m toujou di se pou moun ki renmen l yo. M pa pale pou moun ki blese ou whatever. M pale pou moun ki pran sa l te konn fè yo, sa k te konn fè yo ri an. Sa k te konn fè yo ri an. Yeah. M pa pale pou moun ki blese avèk kwakseswa ke Jimmy te konn fè nan show l lan, ki avait rien à voir avec moi. M te gen yon mesaj m te anvi voye bay. M pa konnen si m jwenn. Se byen mesaj w ap bay la. Mesaj m te vle bay la. Paske w konnen la, y ap anrejistre nou. M konnen sa. Talè la, yo pral pwopaje l, yo pral di sa yo vle pou yo di. Sa yo mèt di sa yo vle. Yo mèt di sa yo vle.